pyès machan maleken yo? Kote bèl ti manmi k ap vann manje kuit yo? Rasanble, rasanble, Repèptan gen yon bòn nouvèl pou nou. Ou menm ti machann, Repèpto vle ou fè plis lajan pandan ke w ap pwoteje anviwònman ou. Mwen konnen ke w depanse anpil lajan pou achte asyèt katon fwom yo ak kiyè plastik yo pou vann manje a. Si yon machann aleken depanse 1000 goud pa jou pou achte asyèt jetab ak kiyè plastik, nan yon semèn l ap depanse 6000 goud. Nan yon mwa, l ap depanse 24 000 goud. Nan yon ane, l ap depanse 288 000 goud. An nou imajine ke ou pa t itilize asyèt katon fwom sa yo epi ou t ap vann manje a nan asyèt nou ka itilize ankò yo pito. Tout kòb sa yo t ap rete nan pòch ou. Wi, nan pòch ou. Lè sa, komès ou t ap vin pi gwo. Ou t ap gen plis kòb pou okipe pitit ou e ou t ap vin pi bèl fanm. Pa bliye ke asyèt katon sa yo se yon malè pandye pou lasante nou nan peyi a. Men ki teknik pou itilize pou enterese moun yo pou aksepte asyèt reyitilizab yo ankò. N ap ofri moun yo 3 opsyon. Premye opsyon an, lè moun yo vin achte, w ap prese ofri yo asyèt aliminyòm reyitilizab yo. Dezyèm opsyon an, si moun nan pa vle, w ap ba li asyèt fwom jetab ki pongongon pou lanati a, ki pongongon pou lasante a. Men lè sa, w ap fè l sonje ke manje a ap pi piti paske asyèt yo chè. Oke? Men, si moun nan dakò manje nan asyèt reyitilizab la pito, w ap ba l pi plis manje nan asyèt li. Ann pati pou twazyèm opsyon an. Twazyèm opsyon an, si moun nan pote kantin li pou li mete manje a, w ap bay moun sa a pi plis manje toujou nan bòl li paske ou p ap lave asyèt sa. E w ap sensè nan sa. E kòm Ayisyen renmen plis manje nan asyèt li yo, y ap prefere manje nan asyèt reyitilizab yo pito. Bonjour madame, comment ça va? Ça va bien. Kisa w panse de mesaj n ap pase nan lari a ki di ke nou ta sipoze redwi itilizasyon asyèt sa yo, asyèt fwom sa yo, e ke lè nou redwi yo, machann yo ap fè plis ekonomi? Kisa w panse nan sa? Wi, m panse sa nou di a, m kwè se yon verite l ye, paske mwen, m toujou ap plenyen de sa, anbrate yo fè fatra vre. M wè se yon bèl travay li ye. Kisa w panse pou ekonomi? Èske w panse w ap fè plis kòb vre si w pa itilize yo? Wi, w ap fè plis kòb paske kès anbrate a, lè m ap fè manje a, an 2008, m te konn achte kès la 300 goud. Men pou kounya la, kès la vann 560 dola. Menm lè w fè manje a, w pa ka wè lajan an vre akoz de anbrate a ki chè. Sa vle di li t ap pi bon si nou te itilize dè teknik pou nou te pèmèt ke moun yo achte nan asyèt reyitilizab yo pito. Wi, l ap pi bon. Trè byen madam. Ou pa gen yon t ap di ankò? M renmen travay la, m wè se yon bèl eksperyans n ap fè. M bat bravo pou nou paske m wè se yon bèl panse nou gen. Nou menm se REPEPTO, sa vle di Réveil économique pour la préservation de l'environnement et la promotion touristique. Nou ta renmen pou peyi Dayiti ta vin yon peyi ki pwòp, nou ta renmen resevwa touris ankò. Nou ta renmen pou lè yon lè y ap bay nouvèl de Ayiti, se pa bese pou moun nan bese tèt li, pou l wont, men pou l ta fyè paske l gen yon bèl peyi. Nou ta renmen ke machann yo, an patikilye, fè yon efò pou nou pa, pou nou fè mwens fatra nan peyi a. Wi, l ap vrèman bon. Travay la bon. Li bon e l ap bèl. E lè vil la pwòp la tou, manje ap vann plis. Paske gen de kote lè w ap pase akoz de fatra, sant fatra, menm lè moun nan ta manje, li vin soti, fatra yo pa bon, pa bon menm. Travay la vrèman bon, travay la bèl. M wè s on bèl panse nou fè. Merci madame. Sa t ap enterese w ke nou te gen ou ta pase mesaj sa nan ti baf la ou mete pou moun yo ka tande? Wi. M ap ba w nimewo m wa voye l pou mwen epi mwen menm tou m ap pase l nan biznis lan pou kliyan yo ka konprann paske kliyan yo depi yo depi m pale ansanm avè yo yo gen dwa pa sitèlman konprann men si yo tande l y ap plis konprann. Ebyen ok. Se kòman ou rele madam? Yacinthe Wilna. Merci madame Yacinthe. À la prochaine. Enben ok, mèsi bokou. Ok. Asyèt yo, y ap prefere manje nan asyèt reyitilizab yo pito. Men, atansyon! Sonje ke ou se yon bèl nègès ki pwòp, se yon fanm ki gen anpil valè. W ap toujou mache ak bon dlo pwòp, ak bon detèjan ki pou lave asyèt, ak bon klowòks pou lave asyèt ou yo nan bon kondisyon ijyèn. W ap mache ak napon byen pwòp pou siye asyèt yo. W ap sèvi kliyan yo ak lanmou pou yo toujou rete an bòn sante nan gou Jezi. E lè sa a, bèl ti machann, w ap fè de kabès! W ap redui pil fatra nan lari a, w ap fè plis lajan. Ann rann lavi nou pi bèl. Ann pwoteje anviwònman nou. Ann kenbe peyi nou pwòp. Sa se te yon mesaj Ou tande mesaj la? Repepto. Ou renmen mesaj la? W ap fè efò pou li? Hein? Ou pa ta renmen fè plis lajan? Asyèt yo chè vre. Kòman? Asyèt yo chè anpil. Asyèt yo chè?